Bonjou, bonswa, mwen espere ke ou anfòm. Mwen kontan avèw jodia e pa bliye ou sou platfòm pa w la ki se Guerlin TV kote nan videyo sa mwen pral montrew kijan pouw mete abòne YouTube ou yo prive. Mwen swete w gade videyo a jiska lafen pouw konprann tout bagay. E siw nouvo sou chèn mwen an, pa bliye abòne, pataje, like, sèl fason wap montrem ke travay map fè a li pozitif. Ebyen pou mete abòne w yo prive, wap monte sou Google Chrome. Lè w fin monte sou Google Chrome, wap tape youtube.com. La, l ap pran ti tan pou l mache akoz de yon ti pwoblèm entènèt. Epi, lè w fin fè sa, w ap rantre nan 3 ti pwen sa n ap gade la. Nan 3 ti pwen sa yo, ou rantre pou w al mete telefòn ou an sou vèsyon òdinatè. Kòm pa m nan gentan sou vèsyon òdinatè, m p ap bezwen fè sa, men ou, w ap oblije mete l sou vèsyon òdinatè pou afiche tout bagay w ap bezwen yo. Epi, lè w fin fè sa, w ap klike sou foto pwofil ou a. Vini, w ap klike sou foto pwofil ou a, m ba yon ti zoom. Klike sou foto pwofil ou a. Lè w fin klike sou foto pwofil ou a, w ap rantre nan Creator Studio. Creator Studio. Vini. Pran ti tan pou l mache akoz de yon ti pwoblèm entènèt. Men n ap bon kanmenm, n ap bon kanmenm. Ok. Ok, ok. Lè w fin fè sa, epi w ap desann nan ikon sa n ap gade la. M ba li yon ti zoom pou nou wè. Se paske pa gen ase espas ki fè li pa make paramèt. W ap klike sou ikon nan la. La, sa k fèt tou won an. Epi lè w fin klike sou ikon nan, w ap rantre nan chèn. W ap rantre nan chèn. Epi lè w fin antre nan chèn, ou bale ekran an, epi ou ale nan paramèt avanse. Vini, n ap gade la, paramèt avanse. Paramèt avanse, epi ou antre nan paramèt avanse. Lè w fin antre nan paramèt avanse, ou desann pi ba, epi w ap wè l make nombre des abonnés à ma chaîne. Nan pa w la, w ap wè l kotche nan pa w la. Paske m te deja maske pa m nan deja. W ap wè l kotche, men la nan afficher le nombre d'abonnés, epi ou menm w ap dekotche l, epi w ap peze anrejistre. Paske mwen m te gentan kache nombre d'abonnés m yo deja. Men lè w rive sou pa w la, w ap wè l kotche. Ou w ap dekotche. Epi ou peze anrejistre. Mèsi dèske ou te pran tan pou gade videyo sa. Epi moun ki t avè w nan videyo sa, li rele Vincent Guerlin. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi, à la prochaine.